Mwen di yon bagay kounye a ou di yon lòt bagay. Bon, m pa prale ankò frè m. M pa prale ankò. Bon, m fin di nou m p ap deplase. Bon, sa nou genyen nan kò m la konsa? Si fanm nan di w I love you, ou menm w ap di l I miss you. I miss you a vle di ou renmen l tou. I love you a vle di li renmen w. Enben, m ap di l I love you tou. Kouman w fè miss? I miss you. Sa miss bezwen nan bagay sa? Miss ankò e lopital ki gen miss. Ah, monchè, bon fanm nan pa malad. An anglè, l vle di yon lòt bagay, man. Li vle di lòt bagay, man. M pa renmen bagay sa avè w non. Ou si kòmsi w ap ban m yon nòt, ban m nòt la byen. Sa vle di ou pa ka met miss nan dosye a, non? Kòman w fè pral fè met miss? Yo, mwen di yon bagay kounye a ou menm w ap di yon lòt bagay. Bon, m pa prale ankò, frè m. Relax, man. M pa prale ankò. M pa prale ankò. Sa w gentan gen la Kapèdi kounya la? Èske ou vin mande m kòman pou poze a fanm nan? Eskize mesye, mesye Kapèdi. I'm sorry. Antouka m pa prale ankò non mwen. Wouyy. E wi a non m gen. Bon m tou m ap di fanm nan I miss you kounya la ou pa prale Kapèdi. M te ka ale. Non monchè, non l pa bon pou mwen. Pye m ap fè m mal. W ap bat mwen kòm bon avan m al kot fanm nan kounya la ou di ou pa prale. Kouman m ap fè bo sou fanm sa la menm? Pye m ap fè m. Depi ou gen tout metòd. Oh men ok tande Kapèdi ok. Ok, m rekonèt fè li te ye. M ap vin jwenn ou. Moun pa ka bouke nan peyi sa, m fout bouke w ap oh. Jan nou ye? Baba. Ah, yon ti solèy m ap pran la. M manke vitamin E. Solèy w ap pran Kapèdi, ki solèy sa? Non, m t ap mache la, m t ap pral yon kote ansanm ak JM, men m gon sèl kranp jenou la, m pa ka fè yon pa non. Devan n ap rive, wi. N ap rive devan n al avè nou. Nan ti klèb kote n konn bwè, m konnen w renmen bwè Kapèdi. Ann ale Kapèdi. Non, m pa sou bwè jodi a non. M pa sou bwè jodi a, m pa sou mache jodi a, jodi a, m pa sou, m sèlman pye m ap fè m mal. Sa k pase Kapèdi la? M vle yon ti solitid. Kapèdi, nou t ap mache, nou te deja raz, nou te di n bezwen gason nan mitan nou. Nou jwenn ou sou wout. Non, ann ale Kapèdi, oh! Nou kite ti fanm nan pou ou wi. Ti fanm nan ap lòt bò a tou. Sa w renmen wè a. Mwen menm m pa renmen okenn fanm pou moman la. Moman la, Oh! M ta anrejistre w pou m ba l wè. Fokis, m fokis sou etid mwen. E sou etid mwen m fokis nan moman la. Ann ale Kapèdi, ann ale bee. Bon m frenk di nou m p ap deplase. Bon sa nou genyen nan kò m la konsa? Ey Kapèdi, n al bwè ti gwòg nou menm. Gen kòb, gen kòb wi. E nèg nou pa ka jwenn nan Sendomeng? M pa sou fanm jodi a, e sou etid mwen m ye, m pran yon desizyon a lavi m. Gade sa m byen fè. Rete rete w non. M ap vin jwenn nou. M ap vin jwenn nou talè. Dakò, ou pa bezwen vin ankò. Non, m ap jis fè yon ti mache, m ap vin jwenn nou. Medam, m pa gen anyen avè nou non. Sa k gen la baz? Poze. Sa w gen la? Kèt e la, e la, e la m t ap pale a wi. Non, ou m di, pandan ou te di m bagay la. Baz, silvouplè, ou pa wè yon kòb atè a la mwen? Kòb? Wi. An. Ebyen, nan pòch ou l te ye, l sot tonbe? Non, lan menm li te ye epi telefòn mwen sone. Kèt. Telefòn nan vin sone. Konbyen kòb li ye? On 20 dola, yon bagay konsa. Ah, te gen anpil, te gen anpil van talè a wi. Te gen anpil van talè a. Kòb sa si l te tonbe la, l ap gentan jis anba. L ka gen dwa gentan rive dwa al. Ede m chache l anba, pou m ka jwenn yon bagay la. Gade zòn anba machin nan. Paske si se yon 20 dola li ye, l ap toujou pran direksyon nò. Non men vini non baz, ede m chache non kolòn. Mwen menm m pa ka deplase la paske m gen yon pwoblèm nan jenou. Oh, anben banm ede w, banm ede w sou nou. Non, non, e doktè a m ap tann la, m gen doktè pou jenou m espesyalman. Ou mèt chèche kòb ou a, mwen menm kite m ajenou. Ou pa chèche, chèche nan koub la la, al chèche nan koub la la. Ale, ale, ale. Ki kote? Hein? Nan koub la. M pa kwè, m pa kwè yon 20 dola te ka gentan rive jiske la. Ebyen mwen menm, m pa konn si 20 dola a wè m, mwen menm m pa wè 20 dola. E m gen bon ti tan kanpe la. M pa wè 20 dola. Valè moun k ap pase la a tou. Non men e la m te kanpe la. Fon ti avanse mennen ban m wè direksyon l te ka ye. E la yo m te, la, se pa la m te kanpe. E mwen menm ou wè m avanse. E, ebyen 20 dola, ou pa ka ap kraze tèt ou pou 20 dola. M vin pèdi gwo 20 dola sa la. E pa menm pou mwen non baz. Ah, yon gwo 20 dola l te ye? M panse yon 20 dola nòmal wi. Wi menn. Kèt. Antouka m bezwen yon ti solitid la frè m. Pye m ap fè m mal la, ou la w ap pale anpil. Ou chèche tout kote ou pa wè 20 dola w. Èske ou wè 20 dola w? Ou pa wè 20 dola w. Men, m pa ba w manti baz, ou fè m sispèk wi. Sispèk kisa? Oh. Kòman fè pye sa? Sa w gen nan pye? E gason, Ou malad nan pye a? E gason w ye menn. Ou Ale non. Depi kilè w te konsa? Ah, be w. M pa, m pa. M renmen w anpil, cheri. Ann ale. M renmen w tou, wi, wi. M pa. Ebyen, ann ale, Kapèdi, ann ale. Ann ale non, be. Paske w ap ret la. M, m. Sa w gen la w fè o a? Sa w gen la a? Pye a tou geri, epi yon pwofèt ou ye menn. Ou geri pye a wi. Oh, vin manyen sa tou.